Si, yon paste Afriken frape fon Li eksplike koman Haid Sibralye An 2030 Ayayay Ba bezwen sole ak laline hey. Pouk lere nou jure nui E wala kilile voilà shabarou mama he E men Amen. Ouais. mais la gloire bon Dieu va briller aïe, aïe. Mm. et le va yon flambeau mm. ah, bah, mm. aleluia amen vin pran et amen madame mademoiselle, <laughs> c'est monsieur un pasteur africain qui explique dans bon timamite comment Haïti pral en 2030 ay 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 Haïti. Haïti ki kole ansan avèk Republik Dominikèn pral grande pwisans du mond. Profesya anpil, rete la nou pral barou detay, se Fabiola an avansi. Bon di l'akzam, atake Frélixon zon pa fè moun nan li lavoa. Siti asyon sa akilage, fondasyon an an kou kè sote, mande konkou la polis. Ma praplo ou Frélixon genye anviron karanti moun sou kontli. Voilà toujours dossier insécurité. Vous nous dit finalement la police n'a pas existé dans diverses régions, dans le pays. C'est le qui a fait la loi. Vendredi 18 août 2023, le bandit base à en a envahi la commune de Liancourt, a pillé, puis une trentaine de cailles et puis kidnappé une vingtaine de dans la caille pendant l'attaque. Ça bandit a tiré deux citoyens dans la commune. Se mem realite ap pou populasyon nan kat siye ka fou fey, pato prins ap viv depi anvi won di jou, bandi gen ravine kontinye ap kouri deye populasyon piye ansam avek bou le kayo. Hmm. Sou inisiativ divers organizasyon takou Fond Nasional Organizasyon Rezistans pou yon Haiti Stable ak Demokratik pou an jomo MVP, yon ple te depose vendredi 18 daout 2023 nan pake Port-au-Prince kont autorite ou nan CSPN nan pou nou asistans a populasyon nan diferan katye ki an danje. Dirijan organizasyon sa yo kritike responsable nan CSPN ki itilize fonksyon yo pou kapab detwi populasyon yo souete yon jou. Otorite sa yo va repon yon kesyon lajistik pou ja... <coughs> Pardonnez-moi. Vous souhaitez un jour, l'autorité va répondre à la justice pour Zak Malhonnête, qui commet dans la société. Le coordonnateur général solidarité des femmes haïtiennes, Merdina Fleurima, qui prend en fonction vendredi, comme nouveau coordonnatrice générale la solidarité des femmes haïtiennes, dénonce le silence accompli sa l'autorité concernée devant Zak à violence en population dans diverses cas, en, divers en bas en particulier les femmes actives. Le Il lancent un appel à la population a pour et eh Manchette pour al défendre contre gang 25 mois depuis ancien président Jovenel Moïse assassiné jusqu'à présent, dossier a la justice. Ancien ministre travail public. Ansyen minis travon publik sou administrasyon, Jovenel Moïse, Joaseus Nader, ki denonse lan te sila, etone wejij kap eswi dosya vle tende Premier Minis Ariel Henry kom temwen aloske divers rapor edek se chef gouvenman kom ko ote nan dosye sila. Hmm. Pizè sitwayen ki kon dedwane machin nan APN Miragwa nan feme pot bot la pou egzije nominasyon yon nouvo direkte nan tet APN. Potestate yo egzije an menm tan pou yo desen pri dedwanman machin yo. Bienveni nan jounal tout Aïsse, konekte Fouko. <tip> Bonjour Foucault, bonjour Fabiola, bonjour, bonsoir tout le monde, bon week-end Bonjour, bonjour, bonjour. Aïe, aïe, aïe. Aïe, le soleil. Non, non, non. L'enleveur, <rilar bottle> c'est so avec la qualité prophétique. Je ne peux pas dire que c'est prophétique. Je ne peux pas dire que c'est content? Je Je suis supposée Nous les habitants de la Nogé, qui ont tout le pouvoir. Amen. E, Alléluia, que <ockey> <g> bon Dieu. Nous saluons chaque fanatique qui est déjà branché. Nous pour partager, partager, parce que nous prophétie là. On Pasteur Africain qui prophétise ce pays la iti, mesaj sa suppose rive nan zorey tout ayisyen. Ou menm ki deja konekte, dok nap made ou pou pataje, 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 komante e non selman sa tou, sou po ko fè sa, degaje ou abone. Dok nap tounen pou yon titan ki patronon. mon ami, bienvenue. C'est sous taxe 609 ou connecté n'importe où. Depuis où c'est haïtien ou doué compter tout ça qui a en Haïti ou à l'étranger, pas oublier, abonner, commenter, liker, partager vidéo à pour travail là, capable d'avancer. Zami Pao Foucault, c'est un bel palais cristal avec un pile Amen. Tout le monde qui veut aller avec Seigneur Jésus. Amen. Ça manque, frère Kossi. Oui, oui, Alléluia. Amen. Frère Kossi, il qu'on s'y aille prêcher. Il faut qu'on s'y aille prêcher matin, papa, ici. Voilà, parce que, bonne nouvelle, ça, il faut qu'il y ait une oreille, tout le monde. Amen. Amen. La gala est compliquée. Papa, ici. Jodi ya ki se 19 da kout 2023. Mon chen nouvel sa osi pose tan dil. Hm. Prete ma atensyon, mba vin mandou nan ki yes ou kwe. Ni ki yes ou apriye sa apagadim, men le sosyel depi go mesaj pou peyi da iti nou la pou nou potil. Men kesyon ma pose tet, mwen ke de bagay moun apdi, eske sou matin kon la pli kap tombe sou peyi da iti epi tout bagay range. Hmm. Est-ce que son bâton magique nous pral quelque part? On ne sait jamais. Bon, en tout cas, à nous la prophétie. À nous commencer, ce Fabiola, là le de Jésus. Le <laughs> <Un> pasteur africain. à Le pasteur africain dit comme ça. En 2023, en 2030, sorry, Haïti pral grande puissance. Koup di moun pral fet nan peyi da Haiti an 2038. Avedi lan apget a konstuit plis pase di stan. Bon, okay. ah, no, no, non, e non, non. Non, non, non. Stad la motyo. Sa ki envizi bi apresi pare tsute. Stad <laughs> la motyo. Sa ki envizi bi. E, stad la motyo. Fon biye kompren. Eksakteman. Donk, an 2038 apge koup di moun dan Haiti. Salaire minimum, pral 6 000 dollars. Alléluia. 6.000 dollars, nous pral touché. Oui. 6.000 dollars US par mois. Les États-Unis, les États-Unis, ont changé de position. Là, oui, si tu as la place, hein? non, la disparaît. <laughs> <laughs> Mati Sapral une na plus belle ville dans le monde. Alléluia, bon Dieu. Il avait dit, Mati Sapral, plus que Tissant Baga, oui. Non, Matisa, Matisa, se te yon bel, yon bel komune, komune ou bien seksyon komunal? Seksyon komunal, seksyon. Se ton bel seksyon komunal, ou kopren? Mm. Dok sa ve di la paste, paste asipoze alire domi yon kon, oui bon. Kon Matisa figi akra ze denye tan sa ou, bete ket paste no, agen do agen reso, hein? Non, non, paste agen le blie se mal potek chifon en men seri ta yon bel. Ma profesi, sa sa ou pa profesi, pa se, pa yon san lop, nou meten nou la. Fou kon kontine profesi ya nan? Men profesi ya gen lev in tèt an ba wè. A kwa se gen koup di mod kap fèt 2034, i bom 2038 lanvan. Ou! Pas te a fè konè, amen wè. Vè koup di mod kap fèt an Haiti an 2034. Sa vè di, de koup di mod an Haiti. A 2034, dire, de de an Haiti sen man kap gè. Emen. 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 Yo pas jouer à cause de sécurité. Ça veut dire que, le que pas En mm -hmm. 2030, Haïti va le grande puissance. Ah, on ne pas okay. changer bah, <coughs> okay, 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 Exactement. Ok, ok, ok. Oui, l'espoir fait vivre. On même des besoins. <laughs> Exactement. Nous prenons le faire au sous de C'est comme si on qui nous prenons le premier gain. Ça n'a pas peut oh. nous avons gagné le pété, bon Dieu. Nous prenons le faire au sous de <laughs> Ou tu captes sorti l'agonave pour arriver nan Shérémie? Ah t'as quoi? Oui, oui. Peut-être qu'arriver à te faire ça y est fait Et voilà mm -hmm. nous voilà. Mm -hmm. Et voilà nous. Et voilà. <laughs> mission <laughs> papa ici pral accompli. Papa ici un mission il faut faire très attention. Local construire un caille. Ah ok. 250 <laughs> étages dans la ville jacques -Mel en 2033. Alelouya, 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 he he, jè vèkü le mònd. Passe... Hey, a mm -hmm. la paste, kè kè se la paste, paste afri kè yon pou kon fini la, a yisi e pral konstuyon kaj, 254 etaj nan vile Jacquemelle an 2003. Paste. Mm. mission parce que tu fini là, non Pardon, mm -hmm. prophétie parce que tu fini là. Ok. Parler Haïti, après, elle construit un lot. Oh. Ah C'est un bel palais cristal. Aïe, a... <laughs> Ça va, ça qui pas dérangé, puisque mm -hmm. là, avant nous parler, nous avons l'homme, nous avons nous avons pétrole, nous avons tout bagaille. Bah, de, de si de na at... Na at... De mm -hmm. au a reçu des... On a reçu des côté nous. Pour nous faire un bagaille Oui. Mm -hmm. Avec ah, mm -hmm. la on parlait parle horrifique quet avait dit haïti pral chaille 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 ka kouday mo non comment dit oui chaille ka gold yeah <laughs> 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 haïti pral chaille oui mm -hmm. donc parler haïtien pral construit en or a plus sécurité par ces maisons blanches mes amis biden Aiti, pale aiti apre alge plus sekurite Chagen aisiye ki deja gen 18 lane Mè sami kontrole wè, sipi tit wap geta gen 18 lane Kontrole Sinan foti moun fèy rapit wè gen 18 lane I pap geta nou, 2038 ou kon? Shit, demi maten nan bal fwo wak genesans gen sa ba, nou ka fwe so sa fwo so gen fwo wak genesans nan Haiti chwa di kon sa Haiti bago ki nou papye k fwo nou papa men mwen kete ak bon papye devan e papye orijinal ha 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 <laughs> Mwen mm. bon sou rense defon kon debake nan DJI de Ou wè eh. e rakete a plis sou ba ou Plis sou ba ou Ou papye k vre ke moun kanda wè Ou pe <laughs> yon konsa wè eh? ah, ah. Ki pa, <laughs> papye k fò nan pe yon dayi Mwen si nèk la ka jwen Ka jwen posibilite pou jwen mm. Diplom Nèk ah. la bat jan basen nan reto filo Kareman nou yon soti nan lisi Pase epi, epi yon diplom

Okay. Ou e kremen mwa pou yo, e pou remet li, nou kwa bran. E pi tou yon tande ala yeah. gwa avokade van mwen. Gwa avokade van mwen. Tou gwo dousi la, e lik pou gen yo, paske le sa yo a ou gan. Ya. Yeah. <laughs> bon, bon met ki an yeah. pi, gan pen pan gen, la e sen mwen mwa lik. Ache. Okay. <laughs> <laughs> <'est> ah, Se ye, <laughs> ou lekonsa, lekonsa tak yo, <laughs> tak yo an le, yo an pen pan yo tou chou. Ou e? A ou an gan basi yo gen. Met teme nan koler jij pou la gevo le. Exactement Foy fè kobli Imagine ou fin depose 40.000 dola Nan mou mwa la pou mè mwa Apo sou pap foun yon la gen kèk gen volè Na brison Volè gen nou Volè gen nou Gro volè Nan gro dosye Ebi kou nya la Ebi kou fè ti kobla Ou rentre kobla Bagè la pa fini la nou Chak gen haïsien ki deja genyen 18 l'année pral resevwa, re 200 000 dolar US. Pasteur for BT system. US. Kontan <garde garde garde> bank yo. Kontan bank yo. Kontan bank yo. Kontan bank yo. Voilà, m'ap depane. Konsi bala, m'ap prene konsi. M'ap prene konsi man kon. Hey! <garde> eh 200 000 dolar USA FMD bala ygani. Sou kontan bank, chakren a Ysse ki deja ge 18 lane. Oush. Dominique, ken ap gen bezwen yon viza enan ou yon rentre Haiti? Kupo kubon djeri. Mè, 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 talè, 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 talè. Jan profet afriken sa ap eksplike sa kwa l'pase na peyi d'Haiti. Se kom si tout resmon d'lapre d'frize epi Haiti a vrp. Eksaktèman, Haiti bre ale. Resmo de la frize, ave di nou bral gen woutan le panwa plis ekstraordine, nap gen plis sekirite, se kom si les Etasini menm pa investi nan servis resenye, men ankor, nou bral be ek Dominika bezwen evi zap ou vin anayit. Men se kwa li istor? Se kom si tout resmo de la frize. Mwen ten man kadi seri ba, sa fèm pa sa ronseri mi. Umbrella Academy. Exact li. Exactman, le tipi titlante pase trez an, an eksteryor, e bia yi di, pwede trez an, di wè tout sa kwa l fèt, di wè tout sa, pou mwen kon an lèl vini, nan set jou, la bat pou l wè, eske li kade fèt tout sa ki suppose fèt, pwede trez an sa, e mè se sa, pas te abanou la chéri, nan set an, nou pral kon bagèt magik nan menou, ki pral chanjè peyi da itsi, pou mwen? Pa travay, afrikan avè kwa itse set dep, nou pata kal sot l ot kote nou. Nou semblè wè. Nou semblè wè. Nou foun la yè mèm jan. Ou pa jè nou pa kèt salop la ka prétende vre oui, wè. Oui. Ka prétende oui. moun dje vin fète mi ak sa wè. Oui. Non. Sa ke nou pa konstru jenerasyon fityou lan. Non, nou pa m investi nan moun. Ah, jame? Fou kon, fou kon, kon net Jack Mel ki di la l parè ki kote nou Jack Mel ka fran ka e de sa sekant. Ni do blo? Hey! An tou ka fran mè, Jack Mel bral voun ka e de sa sekant etaj. Reje kon, reje kon bral bote wach nan konstriksyon. A iti bral gen ou tre metro.

Na <coughs> ve di, pap gen lou ga ou anko, lou gen wafra pa avyon. Wafra pa avyon. Kolizyon, kolizyon. Eksanteman. E konseyo pa fini la. Pral gen, ven de stad futbol. Men son si aget de goup di moun. Ok. Ven de stad da, e, e ven se ki fet deja ou kotak pete ou. Sa si wose fe 47 stad. Ok. Mwen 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 sa, olyon pa jwen anvi ou let le sa, mwen fe repote balon ou an pou ekip la.

Tour de Babel, tour de Babel na fè. Lè ou poussè nou. Eh, Toujou pas tè Afrikayen, kap mè ta tè frè, sè sè bine mè. Mè zè mè leve mò nou, leve, leve ah, mò, mais... leve mò. Leve mò frè biton, pasè oui. kon profè si la. Kwa pre pare tè si gè mò nou, leve mè nou an ba live la mè zè mè. Alléluia. Yeah. Alléluia. Yeah. Pou pipit si, pension 3000 dola Amerike mm -hmm. pou chak gè mò na pati de 58 l'anè, jas pou ap ral di baki. Amen. Ah, e pa jwèt nou. Amen. Bakoun, kes ka prezi dan e so, da an epok sa pou nou ta zil na pou lop <laughs> souli <laughs> an bet? Haiti pral gen avyon pal ki rele Haiti Airlines. Men, te gen el deja? Nan, ah, se pa rien de nouvo sou le solei. Me zami. An pou pe si, koman, an ariye koman sa ele? Bakoun, kwen nou? On ve se bouyon rechofi. Non, se zami. On pou ve se bouyon rechofi, oui. Ha, ah, ah. ha. Mm hmm. Hmm. Et puis en fait, nous, connait est dans le café Scal, dans n'importe quel pays sans visa. Mais ça, quand on est haïtien, c'est quelque chose. Hein? Oh. <laughs> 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 hey! voilà. je je là, non? Hé! Tout le bagage il doit fonctionner 24 hours. OK. À quoi ça sœur. Et bien, à vous, Et pas 24 Hours, yeah. oui. Hours. Merci beaucoup. <laughs> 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 c'est ce que je oui? Oui, c'est bas de chargé. Exactement. 24 mm -hmm. Hours, exactly. 24 hours, exactly. <laughs> mm. Nap ka ale l'ekol Aminwi? L'ekol de Bizango. <laughs> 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 l'ekol sa fòm eskri. Pòmè moun ka fòm eskri ya, Simon. Mwen mè mtè ta moun rin diso sa la, fòm mè de bon diyon permisyon pou leve mba e fòm viva gaya sa. L'ekol Aminwi ay potan. Sa mm. poko anye. Ak dekò. Nap ka al labak a, la a dese di maten, nan labak a dese di maten deja, nou pa leve dese nan labak, nou preling, nou rete ton witey. Ouwe, enzakte mou. E, oh, oui. eh, pas te a sou blof. Pas ta pa koun realite a mm, mm, mm. nou. Mm, mm. Je va informi. Oui. <laughs> Nap ka <laughs> prentre, kwa de bouke a 3 dese di maten pou nan le portay. Pa bre kat sa ma wazou anko. Non. Mm. Izo kal disparet. Ok. Ok. Mmh. Ou apka, allez chercher zami ou nan epo international de Fouta Mara. Fouta Mara pral genyo epo international. Et yon baï dat la ouye? Fouko! La kay mouye ou, mais c'est m'kotan ouye? Qui rapte? Qui bo? Epo te la fête? En deux mille trente-deux. Ah, m'kon fouta Mara, c'est qui bo? Oui. Mba kote la la. Nan tete moune en léa, nan tete moune en léa. Kibo tete moune zami zami? Nan tete moune fouta Mara, nan tete fouta Mara. Mbe se mba wakote sa nou Mba wakote sa nou ka fet la mizan non? A ba se mwa pwante Mba wakote ka fet la nou Mba wakote ka fet la En touka Sa pou kon jaman mm -hmm. Le Haiti fin gade pwisans Pwongou dwa bezwen 150 dola Amerike Amerike ap tou disparet nan moud Mba wakote A rezon A rezon A rezon a rezon pa se te a di sa, paske paspon Haitien pral pi puissant me paspon Amerikien. Aveti la, mbap ka di Igol? Eba Igol. Eba Igol. Ou a di Igol, kounen ou a di The Tree, The Palmist Tree. Tree. Sa se koul, he, sa se koul. E mi mwepas pa mnen la Palmist la lage chas ou li deja, oui. E vre? Oui, oui. Palmista kou yi Palmista getan la gecha Pamnen la toujou E pi me kounya la Paspo a yi siye bral red pisans Glebre son Mem boulet yo parete Ndou paspo a Depi palmista la gecha Koutou la sewa la Palmista getan la gecha Lontan mouche Go koze na pale la Ale wiki koze wiki Ou yo me zanmi

Policiem pra camachê. Uai.